Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan, donk mwen menm mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Ekout, ekout, e yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tripotay lakay. Tout ap sou plas. Ni prezans ou, ni prezans sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini. Anndan tout vizit. Alo, alo? Wi, wi. Wi, la Pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men, yon segonn, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, kan tout vle di le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi a jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Yo p ap tolere okenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Tripotay lakay. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si nou gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, kisa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen. Ou konprann? Ok. Kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok. Èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, wi, wi, j'écoute. Donc maintenant, seulement l'ambassade américaine, seulement l'ambassade du Canada, l'ambassade de France. De France. Ok. E fò m konnen. E fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Wi. Alo? Bon, kòmandan, mil ekskiz, te gen moun bò kote m, mwen pa t ka pale, kòmandan. Bon, se vre, m te sispèk sa, wi. Wi. Ekout, e mwen te bezwen w. Ok. E, tande sa m di w, èske w konnen yon sèten Edouard Ambroise? Ki bò, mon kòmandan? Edouard Ambroise, yo di m se zanmi Agen li ye. Ok? Edouard Ambroise, ok. Se zanmi kòmandan sivil. Yo di m konsa ke li ta menm ta gen yon kat daksè palè nan men l deja. E yo di m konsa ke se li menm, w ap tande m? Ok. Se li menm ki pral fè lyen ant mwen menm avè w. Edouard Ambroise, se li ki pral fè lyen ant ou menm avè m. Mwen menm avè w, w ap ban nou pikòp avèk 2 USB. Paske kounye a m bezwen w ban m efektif tout moun ki an kondisyon yo pou y asire nouriti yo epi avèk frè. Bon, nouriti e frè. Pou tout moun ki an kondisyon yo. Edouard Ambroise, men yon segonn, mon kòmandan, bat la fè kounye a, sa di ke m p ap pale avè w ankò, se ak Edouard Ambroise m pral pale kounye a? Non, w ap pale avè m, men se li menm k ap fè lyen ant mwen menm avè w. Si gon bagay pou fè, eskize, si gon bagay pou fè, l ap vin pote manje, ou konprann? Ok. Epi l ap pote bagay pou pote yo, m ap ba l yon pikòp pou l fè sa. Epi aprè mwen di w samdi swa, samdi aprè midi. Ahan, demen aprè midi. Ahan. W ap gen pou voye 20 a, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa. Ok, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa, m ap ekri nòt m ap pran la kòmandan. E 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, samdi swa. Bon, pa gen lè. Wi. Samdi, bon. Samdi swa, samdi aprè midi, paske bagay yo te ap kòmanse dimanch, ou konprann? Ok. Wi, m di m ap vini. Ki vle di m ap vini. Ou konprann? Donk, e se mesye sa, Edouard Ambroise la, ki pral asire tout bagay, k ap pote nouriti bay moun ki nan Peti Bwa yo tou, bay moun Bwa Wou, epi ki konn efektif la, sitou pou m konnen pou m asire frè. Ok. Trè byen. Ok? Trè byen. Ok. Trè byen. Men. Ok, men jiska prezan, ou poko ban m lis lan non, mon kòmandan? Nou poko ba w lis la, lis la ap fèt toujou, konprann? Ok. Ok, nou poko jwenn lis la. Ok? Trè byen. 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, m konnen ki efektif pou achte manje e frè. Nou nonm de moun ki an kondisyon. Men, yon segonn, men manje e frè a, se sèlman pou 20 a 30 moun nan oubyen pou tout USGPN ki. Bon, pou tout USGPN, ikonpri 20 a 30 k ap. bò kote m yo. Enben, ok, trè byen. Ok, ban m efektif la, bagay yo pou m konnen. Ok, mon frè. Trè byen, kòmandan. Ok. Ok. Ok, ok. Tout operasyon bagay la, di ke toi tu seras à Petit Bois, donk tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Wi, Trè byen. Voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè, alafen, vin fè yon gade, e kote, enstalasyon ap fèt. Trè byen. Nan palè a. Trè byen. Ok? Trè byen. Ekout, mwen avèk sivil, se tou, kòm sa konn fèt dabitid, pou pasasyon, konn tout sa pou nou fè, pa vre? Wi, wi, bon, ekout, kòmandan, mwen menm, bon, kòmandan sivil se yon vieux de la vieille. Lis moun k ap la yo. Lis moun k ap la yo. Trè byen. Ou konprann? Trè byen. Lis moun k ap la yo, n ap fè l, n ap fè l, n ap finalize. Tripotay lakay. Alo? Ok. Alo, alo? Wi, bagay la ap koupe de tanzantan. Ah wi, jisteman, wi, men m ap tande w kounye a, mon kòmandan. Wi, wi, paske enstalasyon se yon bagay k ap fèt avèk le peu de moun, pa gen anpil moun. Trè byen. N ap finalize lis lan ansanm, pa gen lòt moun k ap antre. Trè byen. Ok, lis la finalize l e disi vandredi, samdi, eksetera, ou konprann? Trè byen. N ap finalize lis moun nan. Trè byen. Ok. Answit, e pou sekirite zòn nan, nou gen ES, ap nan, gen moun k ap anndan, gen moun k ap deyò palè a tou, men n ap konn fè, n ap fè l kòm dabitid, menm jan nou konn genyen apui de lòt inite espesyalize yo, pa egzanp, CIMO, PIDMO, eksetera, pou deyò a. Ok, ok. Men mon kòmandan, men m gon kesyon, men èske nou gentan kòmanse planifikasyon avèk yo? Paske ou konnen ke fòk nou fè jeu d'ensemble lan byen pou evite pwoblèm. Donk, èske ou panse ke CIMO deja okouran, udmo, eksetera? Non, pa ankò? Nou pa okouran. Se nou ki konnen kisa nou konn fè. M pa konnen, mesye, m pa konn. Enben, ok, men m ap, enben, se ou konnen, se ou pou di m kilè pou m rantre an kontak a mesye sa yo, a kòmandan CIMO, udmo. Ebyen, w ap fè sa disi ou wè sekirite sa, fò mwen menm m pral repale a Philippe ankò, fò n ta bezwen sekirite sa m ap pale w la. Petèt au soir du samedi, depi samdi, m pa konnen, ou konprann? Ok, trè byen. Trè byen. N ap gentan repale sou sa. Trè byen, mon kòmandan. Ou konprann? Trè byen. N ap gentan repale sou sa. Trè byen. Ok? Men, mon kòmandan. Donk, kisa ankò? Mwen gen yon kesyon, ok, dòd tekniko-politik pou ou, ok? Paske mwen konnen ke nan nivo ou ye a kòm enspektè, enspektris jeneral, padon, ou lan nivo politik kanmenm, o nivo de la sécurité publique. E vi mwen menm, mwen se kòmandan USGPN, mwen menm tou m nan nivo politik, donk sa di ke fòk nou teni kont de politik la. Donk mentnan, le président Jovenel sera contacté e y ap mete l okouran kiyès k ap fè sa, paske mwen menm m pa ka, si m pa gen yon eleman nan men m, m pa ka arete prezidan. Repete sa w sot di a, m pa tande l byen, repete. Pou le président Jovenel, ok? Pou mwen ka deside mennen l nan Peti Bwa a, pa egzanp, fòk mwen ta gen de eleman nan men m. Apati de kisa ke m pral pran prezidan pou m mennen l Peti Bwa? Enben bon, de eleman nan men w nan, mwen pral pale sa Philippe paske gen bagay ki deja fèt, gen manda ki deja fèt, e dcpj okouran, ou konprann? Ah, ok. Mwen pral finyole l ankò. Ok. Pou n pale. Ah, ok. Paske jan m di mon kòmandan, donk, sa di ke si j'ai le mandat en main, m ap egzekite l, men m se yon polis mwen ye, yon polisye m ye. Donk, si m gen manda, m ap egzekite. Ap gon manda. Ok. Ap gon manda. Ok. Ap gon manda. Se te m ap gon manda, manda gentan al pran fòs lòt bò, manda tounen isit, pase nan anbasad amerikèn, eksetera. Ok? Ok, trè byen. Donk, ap gon manda. W ap fè l konsa, sa vle di ap gon manda. Ok, trè byen. Answit, se yon bagay nou vle fè pou pa gen okenn kasi, ou konprann? Trè byen, trè byen, kòmandan. Se klè. Donk, n ap repale ankò, men sa m di w la, se tout nan kondisyon nan wikenn nan. Ou konprann? Trè byen, trè byen, kòmandan. Epi prezans w ap la tou, prezans Sivil ap la, paske m te rele Sivil maten, m wè l pa reponn mwen, m pa konn si paske li pa t ka reponn mwen kote l te ye tou, ou konprann? Bon, sa ka rive. Bon, ofèt. Sa ka rive, sa ki fè m pa tèlman. Donk, men èske m mèt di kòmandan Sivil, men èske m mèt di kòmandan Sivil ke m pale avè w? Wi. Ok, m pral eseye al nan biwo l pou m konn si l rive deja, paske mwen m nan biwo pa m, m pral eseye al nan pa l. Konprann? Ok. M te eseye rele l, m pa jwenn li, pou l pa wè ke mwen pase, paske se li menm ki pi chèf, ou konprann, li sou tèt ou, pou l pa wè ke, ou konprann? Pa de pwoblèm. M te eseye rele l, m pa jwenn li, ou konprann, men kòm m gentan pou nouri sa nan tèt nou, sa m di w la, sa k pi enpòtan an, se sekirite anndan. Pa gen moun, moun ki pa la, pa fèt pou la, ou konprann, sa, pa gen anyen pou wè anndan, tout moun deyò nan bagay la, ou konprann, se sekirite pa bay. Ok, trè, trè byen, trè byen, mon kòmandan. Paske la m ap di w se dòd, paske mwen menm mwen pa fèt avèk mwen. Je suis occupé. C'est dòd de Watman. Je suis en train de parler. Se dòd de Watman. Trè byen. Ok. Pase pa Philippe, ok, li pale avè w tou. Byen si. M pale ak ni Philippe ni Watman. Hein? Non, m pale avèk tou lè de. Wi. Donk, pou le moman, mwen menm, je suis nan Tibwa, sa fè, sa pral fè kèlke jou, m oblije antre nan Tibwa pou gade fòs ba m nan Tibwa, ou konprann? Ok, trè byen. Sekirite pou konprann. Donk, mwen menm, si m ap deplase tou, m ap deplase, se ou menm k ap ban mwen sekirite kounye a, si m bezwen yon bagay. Pa de pwoblèm, mon kòmandan. Ou konprann? Donk, arive, se an dousè, tout bagay pral pase byen, se an dousè, pa gen okenn, pa gen okenn bagay, okenn vye bagay, ou konprann? Trè byen. Bon. Ok. Trè byen, mon kòmandan. Donk, pou le moman, se sa. Donk, sa se premye jè a m ba ou. N ap kominike toujou. Pa de pwoblèm. Je suis à votre service, mon commandant. WhatsApp, WhatsApp beaucoup plus chose ke lòt yo, ou konprann? Bien sûr, bien sûr. Lòt telefòn nan, se sa k fè ke, ou konprann, n ap eseye kenbe avèk WhatsApp la, ou konprann? Trè byen, trè byen, mon commandant. E kisa ankò? Lesansyèl se sa. Ap genyen, ap gen manda, ap gen kòman pou choz, mesye a, le prezidan, e dimanch maten an, si l ap rive, si toutefwa l pa gen tan deziste avan, ou konprann? Trè byen. Tout peut se faire. Pa konnen, ou konprann, tout peut se faire. Se chak jou, bagay sa yo, ou konprann? Wi, bagay sa yo bouje à la vitesse de la lumière. Plizyè, à la vitesse, ou konprann? Tu konprann, nou pa konnen sa k ap pase, ou konprann? N ap lapriyè pou tout bagay pase. Trè byen. Donk, si gen kesyon, w ap fè m siy, w ap pale tou, n ap pale sou WhatsApp la tou. Ou konprann? San pwoblèm, mon kòmandan. Ok, nou ka di petèt de pawòl an parabòl tou, fò w konprann. Non, byen si, byen si. Mwen deja wode sifizaman nan sistèm nan, mon kòmandan. Ou konprann? Trè byen, mon kòmandan. M konn bagay yo. M konn bagay yo, konprann? Ok. Ok, men kòman atmosfè a la ou ye? Pou m di w franchman, sòlda m yo anfòm, tout moun ageri. Bon, nou la, n ap travay au jour le jour, paske pa bliye ke USGPN fè gad pòs tou, donk tout pòs mwen kouvri, tout afè m nòmal. Donk, pa bliye ke malerezman ou erezman, je ne sais pas, gad lan pa fin twò swiv politik la. E nou fè yon jan tou, nou pa gen okenn diskou politik avèk yo. Donk, ki vle di kwa, yo jis konnen ke yo vin koupe pòs yo, epi yo la pou yo just bay sekirite. Ok, pa egzanp, w ap rann ou kont ke prezidan Privert te gen pwoblèm yè, ki kanmenm pa, ki te gen pwoblèm yè, e w ap wè ke malgre tou, nou voye USGPN k al fè travay la de manyè pwofesyonèl, paske se yon ansyen prezidan, il a droit à la sécurité présidentielle, e se nou k al evakye misye nòmalman, san patizanri, ou konprann? Donk, nou pa gen kan nou menm, ou konprann? Nou la pou nou travay. Ok. Jisteman, mon kòmandan. Donk, mwen kwè ke tout moun ap okouran, pou pasasyon, tout moun ap reyini nan Peti Bwa, tout moun yo ban m lis pou moun ki la yo, DCPJ deja okouran, moun sa yo deja fè ti briefing avè yo, konprann? Klè. DCPJ, e komisè a ki tou pre m nan la, tou komisè a Taba, ou konprann? Gen lòt sekirite anndan nan Peti Bwa tou. Ou konprann? Trè byen, mon kòmandan. N ap konekte. N ap konekte e apati de choz la, se mwen menm k ap bay kòmand. Ok. Ou konprann? Apati de fen semèn nan, nou bay kòmand. Ok? Trè byen, mon kòmandan. Ok, on se reparle. On se reparle, mon kòmandan. On garde le contact. Pa de pwoblèm. Ok, se, ok?